Pa bliye abòne avèk chanèl paw lan, Joker BTV Show. Toujou peze bouton like lan e toujou abòne avèk chanèl lan e pa janm bliye peze bouton notifikasyon pou w kapab jwenn tout aktivite k ap pase sou chanèl la. Salut tout moun! Mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou jodi a de kowonaviris la. Malgre anpil moun deja pale de li deja, men m vle atire atansyon nou sou kèk leson moral ke m tire de kowonaviris la. Sa fè lontan ke levanjil t ape preche pou fè nou konnen pa gen anyen ki pi enpòtan vre nan lavi pase renmen Bondye ak renmen pwochen w. Pwofite letan, jou yo gen pou yo move. Gen yon tan k ap rive, se pa ni nan tanp, ni sou tèt mòn, ni Jerizalèm n ap gen pou n al adore Bondye. Gen yon tan k ap rive, si n pa ka pale pawòl la, wòch yo va pale li. Gen yon tan k ap rive, w ap bezwen Jezi pou lajan, ou p ap ka twouve li. Kowonaviris vini pou l fè nou reveye nou. Kowonaviris vin fè nou konprann, pa gen peyi ki grand pisans vre, pa gen peyi ki renmen peyi vre. Pa gen moun ki fò vre, menm si l ap fè gwo gòj pou fè sa k santi yo fèb yo pè. Kowonaviris vin fè nou konprann, se pa travay la vre ki te enpòtan lè w pa t ka al legliz akoz de travay. Se pa t reyinyon an vre ki te enpòtan lè w pa t ka al legliz akoz de yon gran reyinyon. Kowonaviris vin fè nou konprann, ou ka gen lajan pou w achte yon avyon epi w pa ka sòti deyò a pou w woule yon bisiklèt. Kowonaviris vin fè nou konprann, moun ou renmen anpil la, madanm ou, pitit ou, mari w, fanmi w, zanmi w, gen dwa pase kote w ou pa ka rive touprè l. Konsa, li kapab koz ou viktim san paran ni konn. Men, kèlkeswa jan w vire l, kèlkeswa jan w tounen l, se Bondye ki mèt kowonaviris, se Bondye ki gen kontwòl kowonaviris. Gen moun ki di se yon pèp ki kreye li pou kapab detwi lòt pèp. Pa bliye, lè pèp Izrayèl la te fè Bondye fache, Bondye te pèmèt yon lòt pèp vin kale pèp Izrayèl la. Men, Bondye tou te di li pral koresponn avèk pèp sa a paske li te ravaje Izrayèl twòp. Gen moun ki di li kapab natirèl. Lè pèp Izrayèl la te nan dezè a te fè Bondye fache, Bondye te pèmèt yon pakèt sèpan vin touye yo nan dezè a. Konsa, kèlkeswa jan w vire l, kèlkeswa jan w tounen l, se Bondye ki mèt kowonaviris, se Bondye ki gen kontwòl kowonaviris. Ann nou gade. Kowonaviris rive nan yon moman kote lèzòm pa pran lavi moun pou anyen. De krim ou pa ta imajine yon moun ap fè yon lòt li san okenn remò. Epi gen lòt ki kanpe ap fè videyo san yo pa menm mande pitye. Kowonaviris rive nan yon moman kote se lajan k ap kòmande, yo rache, yo tire, yo boule, yo antere tou vivan moun poutèt lajan, menm timoun pa epanye. Kowonaviris vin fè nou konprann ou ka gen lajan men li pa ka sèvi w anyen si pa gen moun ki pou fè l fonksyone. Kowonaviris vini di tout moun fòk nou repanse on lòt jan, ke w te prezidan, pè, pastè, pwofesè, boujwa, malere, òm de lwa, politisyen, mizisyen, sosyete sivil, defansè dwa de lòm, elatriye. Kowonaviris rive nan yon moman kote tout gwo peyi ap eseye gwo zam ke yo genyen pou ki kapab fè latè tranble. Kowonaviris vin di yo, pi gwo zam nan moman se yon touse oubyen yon estène. Kowonaviris rive nan yon moman kote lèzòm santi yo twò alèz, yo twò konfòtab, y ap desann valè yo pou al viv avèk zannimo, fè lòt eksperyans, bagay ki ogmante kòlè Bondye ki te kreye moun pòtre ak li. Kowonaviris rive nan yon moman kote legliz ak pwofesi se biznis ki pi rapòte. Anndan legliz, divizyon ak zigzani, anbisyon pou pozisyon, tripotay, kout mal taye, se sa k ap domine. Pwoteje youn pou kraze yon lòt, menm jan yo te fè l pou Jezi ak Banabas. Pa gen tan pou pèp Bondye a edifye. E tankou Jezi te di l, si yo pa vle pale pawòl la, wòch yo va pale l. E jounen jodi a, se wòch yo menm k ap pale pawòl la. M pa konn si nou konprann sa. Pèp jwif la t ap tann yon wa k ap sòti anlè desann sou tè, oubyen k ap sòti nan yon gran wayòm sou tè a. Konsa, yo pa t konprann lè Jezi te rive sou yo, ki fè y ap tann jouk jounen jodi a. E se konsa, nou menm ki rete lakay, ki pa ka al legliz, telefòn nou se wòch la. Televizyon nou se wòch la. Konpitè nou se wòch la. Se gras ak yo nou viv pawòl Bondye a. Se gras ak yo nou ka koute nenpòt 10 prèch, nenpòt 10 pastè diferan, nenpòt 10 pè diferan pandan nou lakay nou an. E pa fatige w. Mesaj Bondye vle travèse w la, l ap rive sou ou e l ap travèse w kote w ye lakay ou a. Mwen pa vle twò long, men m ap di nou, kowonaviris rive nan yon moman kote kretyen yo ap reviv espirityèlman moman difisil pèp jwif la te pase nan dezè a. E y ap viv tou pakou difisil Jezi te fè avèk lakwa sou do li jouk li rive nan mòn Gòlgota jou vandredi sen an. E nou konnen, dèyè mòn Gòlgota a te gen solèy dimanch Pak la. Konsa, dèyè soufrans kowonaviris la, gen esperans ak delivrans pou gerizon kowonaviris la k ap vini. An nou soufri avèk pasyans, pandan n ap swete kondòleyans a tout sila yo ki pa t gen rezistans, pou Bondye Papa ba yo bon rekonpans. Epi tou nou menm, pa fè neglijans. Kesyon lave men, zewo tolerans. Pwoteje youn lòt, rete a distans. Foul la gen twòp moun, tanpri, pa pran chans. Kenbe kò nou cho nan tout sikonstans. Menm si nou lakay, fè ti egzèsis, zumba ak lòt dans. Ti vitamin C, siwo myèl lalwa, mwen kwè l ap fè sans. Pinga nou strese, fè Bondye konfyans. Priye pou Nouyòk, Itali ak Frans, ak tout lòt peyi yo ki san defans. Di Bondye Papa, nou gen yon ijans, vin aji pou nou ak fòs ak pwisans. Mèsi anpil. Se te zanmi pa w, Powèt Sizonnen. A la pwochèn.